Posiblite pou nèg antre nan gang, li vrèman, li pa anpil. Paske si nèg la pa antre nan gang, si nèg la pa antre nan yon gwoup malfra, se li ki pa vle. Paske yo pa kite anyen pou li. Yo pa kite anyen nan men l pou l defann tèt li. Se chak jou nou leve la, n ap priye, n ap tann yon mirak, n ap tann yon bagèt majik. Men kote l ap sòti? Nou kite posiblite pou etranje an vin antre la, fè nou konprann ke se yo k ka di, se yo k ka dat. Mwen menm mwen bouke avèk peyi a, m p ap ban nou manti. Paske anpil nan nou toujou ap di gen espwa. Men kilè n ap pran konsyans ke si nou vle gen espwa nan peyi a, kilè n ap kòmanse? Kilè n ap kòmanse konprann ke se nou menm ki pwoblèm peyi a? Nou di sa ankò, èske yon moun jounen jodi a ou ka oze rele yon fanm bouzen? Non, ou pa kapab. Paske bagay yo vin rèd. Bagay yo vin trè difisil. Manman pitit ki pral voye pitit lekòl la, kounye a kòman y ap fè? Papa pitit, kòman y ap fè? E li trè enpòtan ou menm jèn fi, jèn gason jounen jodi a la pou pa antre kò w nan fè bagay san kapòt. Mete presizyon, mete lòd lakay ou. M ka konprann ou se moun ou gen bezwen, kò a bezwen bezwen. M konnen men mete disiplin nan sa w ap fè. Paske chak jou k ap pase la se ka nou k ap vin pi mal. Ou menm jèn fi mete prezèvatif, ou menm jèn gason mete prezèvatif. Paske nou pa gen moun ki ap akonpanye nou nan tout sans, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Donk, ou menm jounen jodi a la ki pral nan relasyon avèk yon jèn fanm, yon jèn gason, mete kapòt paske ou pa gen moun k ap panse pou ou. Sinon ka w ap vin pi mal, ka w ap vin pi grav. Se pa sèlman pou gwosès men gen maladi tou. E jan n tande y ap imilye Ayisyen nan Sendomeng ki ap viv avèk sida. Se tout kote Ayisyen pase konn gen pwoblèm. Se pa sèl Ayiti. Donk, ka nou grav, bagay yo vrèman difisil. Yè sa k fè nou pa t wè m, m pa t gen tan anyen pou m te ekspoze, m pa t gen tan anyen. Kòmsi m ta di w pou m te pran zam tou. Paske, bon, bagay la difisil. Bagay la trè trè difisil. Bon, si w wè m pa kenbe zam nan peyi Dayiti mwen menm, si w wè m pa tounen yon gwo gangstè pou lapolis ap chèche jounen jodi a, se paske m gen lakrent manman m. Petèt ke Johnny te konnen m, m ka pè gade Johnny, ke m ka krent gade Virginia. Oubyen kijan m pral gade Yvener ki te gen kòmsi yon konfyans nan mwen menm. Men fò Yvener konprann ke se dlo, se pa dlo, se san k ap koule nan venn mwen. Yon kote m rive m ka eksploze. Se pa tout moun ki fèt avèk menm materyèl yo. Se pa tout moun ki gen menm mantalite, menm ka reflechi. Ok, m reflechi anpil. Bon, petèt ke m ap veye ki lè y ap pran enskripsyon nan yon gang pou m antre, pou yo ka ban m valè nan peyi a. Paske se moun sa yo ki gen valè, se moun sa yo ke yo tande, se moun sa yo ki gen lavwa o chapit. Donk, m ap tann ki lè y ap fè apèl, y ap fè rekritman, menm jan y ap fè rekritman nan lapolis la, pou m antre nan yon gwoup gang, pou m ka valorize tèt mwen, pou m ka parèt sosyab nan sosyete sa ki vrèman ap depafini, kote se gang ki gen lavwa o chapit. Kote Leta pa bay moun regle anyen pou yo, kote moun ap depafini. M ap gade nan yon videyo, sa tris, kote gen yon demwazèl k ap di se sou yon plas li dòmi. L ap di se yon ansyen foutbolez li te ye. Jounen jodi a, pa konn kisa l te ka bay si yo te kite l nan ranch lan, oubyen si yo pa t kòmsi privilejye lòt moun sou li. Li di w se menm pwomosyon avèk Nerilia. Jounen jodi a, gade kote Nerilia ye. Li menm tou, li te ka pi lwen ke Nerilia. Sa k pou di ke l pa konn jwe foutbòl pase Nerilia. Men nan ranch lan, yo t ap privilejye moun ki t ap bay kò yo, moun kote yo t ap kouche, moun kote ke yo t ap ofri yo viza pou yo te ka pase nwit avèk yo. Se sa. Pase tout kote w pase nan peyi Dayiti, koripsyon ap fè raj nan tout bwat yo. Kote direktè, direktris ap kouche avèk timoun, avèk jèn fanm pou yo ka viv, pou yo ka manje. Anpil ladan yo, se pa fòt yo, anpil ladan yo gen mennaj yo, gen mari yo. Yo oblije kouche ak direktè pou yo ka kenbe yon djòb, pou sa, pou yo ka viv avèk fanmi yo, pitit yo. Malgre moun nan gen kapasite, li kalifye, men li gen yon diplòm ke pou l bay, diplòm devan an, diplòm dèyè a, pou l ka viv. E bagay yo di anpil. Yon moun ki pa vòlè la, yon moun ki pa antre nan gang, yon jenn gason, fòk ou, paske ou gen lakrent, ou reflechi anpil. Paske bagay yo grav. M ap gade de twa jenn gason yo kenbe k al kache Jakmèl, swadizan ke yo fè pati de baz 400 Mawozo. Gen youn ladan yo ki gen 16 an. Gen yon ti fanm ladan l ki gen 17 an. Kote bagay sa soti? Donk timoun sa yo, yo te oblije antre nan gang. Pami lèkèl tifi a gen 17 an, m kwè l gen yon timoun. Li kite timoun nan nan men manman l, li te di manman l l ap soti avèk mennaj li, li pral pase yon mwa deyò, pòdyab manman pa konnen. E tifi a rakonte ke l pa konnen si jenòm nan nan gang 400 Mawozo. Men jounen jodi a la, lapolis kenbe yo nan Jakmèl. Sa k fè sa? Se paske Leta pa fè ouvèti pou jèn. Gen anpil talan k ap gaspiye la, gen anpil kapasite, anpil timoun. Yo oblije. Petèt ke yo ka di ke yo pran pòz ke yo pa t konnen si e gang, yo konnen, men yo reziyen yo, se yon chwa yo fè. Malerezman, ke gade kote yo abouti. Kounye a yo dèyè bawo, ki laj yo genyen? Timoun yo pako menm majè menm. 16 an, 17 an, se minè. Sa vle di ka sa yo konsidere. Yo ka kòmsi se pa timoun li ye, kòmsi Johnny, ke yo ka bay tout chaj pote, paske yo pa granmoun, se yo minè. 17, 16 an, se timoun ki ta sipoze lekòl, kote paran yo ap pouse yo lekòl, malerezman, yo antre nan gang, epi, men sa k rive yo. Sa ki lakoz. Mwen se premye fwa m ap gade yon peyi konsa, kote enstans konsène anyen pa di yo anyen, malgre nouvèl yo tande, malgre tout sa ke yo tande nan zòrèy yo, moun yo pa di anyen. Lajan ap moute, pwodui nan mache ap moute, moun ap mouri, sa pa di yo anyen. Se kòmsi pa gen moun nan peyi sa ankò. Nou fini. Nou fini. 2018, 2019, petèt ke lè nou t ap plenyen. Se blag, se jwèt. E anpil moun k ap pale, anpil moun di bon, se pa ko anyen. Gen bagay ki ap tann nou ki pi rèd. E Moïse Jean Charles te di nou gon lè pou nou manje wòch. Misye pami nou, misye se youn nan moun k ap fè nou manje wòch yo. Paske misye ap byen pase la. Ilè vre ke misye gen radyo, misye pral gen televizyon. Tout nèg yo, lè Assad, lè Youri, seri de papa pitit, moun ki gen madanm, ou wè jan moun ap redi, jan moun ap trepase la, nèg yo pa di anyen. Mesye, nou mechan anpil avèk peyi a. Nou mechan anpil, nou mechan anpil. M di w yè, m santi m dekontwole, Johnny. M santi m fini nan peyi a. M santi m pa egziste, m santi m pa p viv. M santi m ta pete pòt. M ta kenbe zam nan men m tou, m tonbe pete bal nan tout peyi a tou, men. Yeah! M ta pran zam m pete bal tou. Epi m wè ki nèg k ap vin kanpe devan m paske m pa kapab ankò. Gen yon ti biznis li kraze la a. Avèk mèg mwayen ti kòb m sanble m reziyen m pou m fè yon bagay pou m ka viv avèk fanmi m, men l kraze la a. Sa w pral di m la kounye a si m kenbe zam nan men m tou? Paske sa nou bay, se mwayen posiblite sa nou bay. Nou kreye posiblite a la kounye a la nan vin fè blan kanpe, vin fè grimas. Lè yo te konn vin a sa yo te konn fè. Se maladi, se vyòl. Se sa yo fè. Òganizasyon k pa itil nou anyen, ki pa kite anyen pou nou, sinon se fanm gwòs, se kadejakè. Se sa. Sa w pral di m kounye a mwen menm tou, si m pa deside vin nan RSF ankò, epi m di m pral nan gwoup gang. Sa l fè l fè, jan l pase l pase, paske se konsa bagay la ye la a. M bezwen viv, m pa ka viv. M ap ban nou manti, m razè lontan la a. M razè lontan. Yeah, m razè lontan. Wi, Johnny, m razè lontan. E pa jwèt, m razè lontan. Yeah. M razè lontan. M pa nèg ki konn al desann figi devan moun, m pa kapab. Men m razè lontan. M razè lontan. Lè m rete m pa ka vin travay, m ap kalkile kay ki pral kou moute sou ou. Chak ane, mèt kay moute kay, chak ane ou gon kay pou peye, ou pako gon yon wòch atè. Ou nan peyi w, ou gen fòs, ou ka travay. M razè yon bon bout tan. 5 dola wi m gen nan pòch mwen la. Anndan valiz mwen. Ou konprann sa sa vle di? Kòman m pa fistre? Kòman m pa ka pran zam ap pete nan tout lari a jiskaske m rive anfas Ariel tou pou m di sa k ap fèt? Moman an rive pou m ka pran zam tou pou m rive devan Ariel m ap pete bal tou pou m di sa k ap fèt. M di sitwayen nan peyi m m pa ka manje 3 sachè dlo pou 25 goud, sachè dlo ki te 1 goud. Enben m pa ka, m oksifere, m fistre tou o! Sa k pase la? O! Nenpòt gang k ap fè la, k ap fè apèl, mete non m. Fout mete non m paske se sa l ye, mete non m. Pou m kenbe zam tou paske se sa l ye. Pa e nèg k ap kenbe zam ki se ou menm k ap mennen la. Mete non m pou m enskri. Philippe Jean Fanfan. Mete non m. Mete non m pou m kòmanse fè videyo avèk gwo kalach nan men m tou. Mete non m pou m kòmanse mete dan fè nan figi, nan vizaj mwen 52 mil dola pou yo pran m an konsiderasyon. Mete non m pou m kòmanse fè mizik avèk bourik de latalay. Menm nèg k ap fè mizik èske m ka vin mouri la? Non, m ap fò m fout kenbe zam nan men m jounen jodi a tou. M fistre, m oksifere. Nou pa ka ap fini moun nan peyi konsa n ap konstate jan Ayisyen ap manje wòch. Pakèt jounal sou rezo ap pran plezi nan Ayisyen k ap mouri la a menm. Jounal pouse tankou djondjon. Pakèt fanm, jenn gason ap pale tenten sou rezo a kòmsi y ap konstate nou k ap fini. Kòmsi 3 sachè dlo pou 25 goud. N ap pran plezi nan sa. Spageti 20 dola n ap pran plezi nan sa toujou. Boubòn gaz 400 dola ki te konn vann 1000 goud. On lè ki te konn vann 160 dola, n ap pran plezi nan sa a toujou. Oh! N ap fout griyen dan avèk Ariel la toujou, n ap fout griyen dan avèk Moïse Jean Charles, slip sal. N ap griyen dan toujou avèk yon nonm ki te malere malerèz pa nan fèt, André Michel toujou. N ap griyen dan avèk Cassy toujou. M oksifere. M vin pi lèd ke m pi lèd, tèlman m grangou, tèlman m fout bagay, m razè nan peyi. Se pa paske yon moun mete rad ou vin travay pou konn afè w ap byen mache. Nou fout kraze yon peyi. Chak maten n ap fè moun djòl pwès nan peyi. Manje moute tèt nèg. Anyen pa di Ayisyen ap dòmi. Atis pa janm di anyen. Moun ale se konfyolo y ap fè antre yo sa yo valè kòb yo te konn manje pou peyi a se la sa ap met deyò olye pou yo met tèt yo mete pye yo atè. Moman ke Ayisyen pi mal la Ayisyen pa Atis pa di anyen menm. Nou fin pi mal atis pa di anyen menm. Nèg yo pa di anyen. Se travay album kite peyi mache se sa sèlman. Se moman sa peyi a bezwen nou atis yo. 5 dola premye fwa wi sa rive m 5 dola m gen nan pòch mwen la menm. M pa oksifere la m pa ka jwenn Ariel pou m vole nan kòlèt li. M ka di nèg yo sa yo fè yon peyi la a. Pa gen anyen k ap mache nan peyi. Pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen anyen. Gaz tèt nèg, nèg ap fè bagay. Dènyèman m tande gon dife k pete nan simityè 34 tèlman moun stoke gaz. Sa vle di peyi a la sou mòd dife, sou mòd gaz. Malerèz ap stoke gaz tout kote anba kabann. Mete lavi tout moun an danje nan peyi. Men nan kisa nèg yo mete nou nan peyi? Men nan kisa nèg yo lage nou? Nou livre a nou menm tankou yon ekip. Bèf ki nan labatwa nap vire lè pou yo touye nou. Depi kilè matisan bloke menn? Yon leta yon peyi sa yon leta itil yon peyi pou yon peyi bloke yon nèg yon ekip sansave bloke yon zòn depi digdantan moun paka pase nou rete la nou kite bagay la konsa mesye. Anpil moun bezwen al nan peyi yo pa kapab nou fè ti gwoup ti gwoup gang nou kote nèg ap pase nan avyon anlè 400 dola pou al kisa sa nan peyiw. Men mesye li pa make sense pou nou kite yon peyi ap fini konsa matisan nou gen leta la lapolis bòy tout la nou kite matisan fèmen toujou mesye men kisa nap fè avèk yon peyi mesye kisa nou itil pèp la la sa nou paka bal dat zòn sa bloke dat izo ap kòmande anba a mesye ki tenten sa nou peyi. kite la pou fini nan men moun mouri, yon enfimyè mouri, doktè mouri, pwofesè mouri, etidyan mouri, elèv mouri. Sa pa di nou anyen, sa pa revòlte nou anyen. N ap viv tankou se yon bann chyen nan yon peyi, mesye. Mwen menm antanke atis, m toujou ap di l, m pa konn kilè m manje lajan Pastè Blaze mwen. Ou kapab travay, ou gen talan, ou gen enspirasyon, men peyi Dayiti bouche w. Yon ekip vòlè voryen, donk m tande Ariel, Ariel, Ariel kisa? Yon malfektè, yon zago loray, machwè, machwè di pou yon peyi, pou fini l konsa nou pa janm di anyen nan yon peyi, epi n ap mete sirèn, n ap mete moto, n ap kouri dèyè moun, ki kaka sa ap fè nan yon peyi? Li pa make sense pou Ayisyen ap fini konsa men. Kisa n fè n ap peye? Chak jou w leve w nan Bondye bon. Chak jou w leve w pa konn kisa k ap fèt. Bagay la vin pi mal. W al nan mache a 11 è pri yon pri. Ou tounen a 11 è 10 machann nan gentan moute l. Den demen maten yo moute l ankò. Chak jou bagay la moute l moute l moute n ap gade. Moun ki te konn fè manje 3 fwa pa jou fè 2 fwa. Moun ki konn fè 2 fwa fè yon fwa. Gen moun ki reziyen yo di lè dimanch ya manje pou mwen manje. Li pa make sense nan yon peyi konsa pou nou fè manje pase kòm yon liks nan yon peyi kote jenn gason, jenn fanm ap mande. Mwen menm lè m soti nan lari a, jenn gason ap mande m santi m wont m pa ka lonje men ba yo paske m se atis peyi m pa ka fè anyen. Lè konsa moun ap joure w kokorat, ap di w men atis la men yo pa konn kisa k anndan w, kijan lakay ou ap viv. Men mesye kisa nou kisa nap fè avèk peyi a la a? Kounye a Moïse Jean Charles kounye a la m pral kanpe nan do w slip sal chosèt mayas m pral kanpe dèyè w m pral nan manifestasyon pou kisa? M di m pa vin fè nou konyen la a e pa nèg pou ta fout koupe tèt ou avèk yon souflèt si te gen peyi si te gen peyi nèg sa yo ta fout pran yo Kloure yo sou klou a menm jan avèk Barabas. Peyi Dayiti m pa konnen Ayisyen kòmsi y ap dòmi men nèg yo parèt yo di yo nenpòt bagay ann met deyò ann kanpe devan barikad, barikad se avni, barikad se boulva. Peyi a fini menn. Machann mikwo, fè kenken, yon ekip jounalis. E fò m di nou sa tou, Johnny wè peyi sa, anpil jounalis ki kraze l. Pase nèg yo, se machann mikwo yo vrèman. Lè w panse nèg ap fè yon bagay, li gen bagay konfyolo fiyolo l ap regle pa anba, epi li parèt, li di w gran koulwa, gran boulva, gran detay. Manti, anyen k ap regle peyi a l ap manje pa anba. Men yon sèl bagay m konnen, Bondye bon, gen kout loray, gen strok, yon lè, y ap wè nou kanmenm. Paske nou fè peyi a twòp mal, kit nèg k ap pran pòpòz ap fè jou, ap pran, ap fè jounal le maten, manti wi, fè malerèz pale, pale moun, manti, yo menm ki kansè peyi a. Olye pou yo mete yo nan pami pèp, yo pran pòz pou pèp manti, e yo menm k ap manje pèp la. Ki lè l fè la Johnny? M pa konnen. 8 è 48. Yeah. Tout se vòlè yo ye. Tout se vòlè. Jounalis, grangou, nan koulwa, gran boulva. Tout se vòlè yo ye. Afè pa yo y ap regle. Rat kay k ap manje pay kay. Tout se vòlè, gran boulva, gran koulwa. Tout se vòlè, pa gen anyen y ap regle nan peyi a. Ou rete la, nèg ap tounen anyen. Tande tout afè ap mache, tout kay ap bati, siman ap achte, tout bagay ap debloke epi rive nan jounal ap fè moun fè tenten, a yon klòch, a yon souflèt, fè tenten. Tout jounalis sa yo, tout se yo ki kansè peyi a. Ki tenten sa? Sèl isit bagay la konsa wi. Jounalis tounen sipèsta, animatè tounen sipèsta, minis tounen sipèsta, direktè tounen sipèsta. Pa gen yon moun k ap regle afè peyi. Nèg la nome, yo nome l jodi, demen 4 nèg a zam ki te nan men l, li rive Epidò, pandan gen 4 nèg ap ouvri yon pòt ak gwo zam nan men l. Nan peyi ap manje lafyant, moun ap mouri, moun ap mouri grangou. Mèsi anpil mesye. Antouka mwen menm m ap di nou sa. M se Ayisyen nan peyi m. Nenpòt lè bonèt mwen vire. Pa gen nèg k ap vin arete m mwen menm. E mwen di nou sa deja. E si yo te gen pou yo arete, fò yo ta arete tout vòlè sa yo. Lè Moïse Jean Charles, lè Cassy, lè e nèg ki fè Gazette Haïti a, vòlè sa yo. Men nèg sa yo pou arete, se yo ki tounen krenn nan peyi a. Tout nèg ki nan opozisyon t ap k ap goumen yo. Aye gon lè k ap rive m p ap kapab ankò mwen menm. Gon lè k ap rive, menm lè se pa zam nan m jwenn, m ap jwenn yon vye wòch, m ap tire l wi mwen menm, paske m pa kapab ankò. Paske Ayisyen vin twò lach. Se nan lachte k fè n ap mouri la. Se nan lese ale ki fè peyi a rive konsa la. Se nan djòl dous. Gen pasyans, gen pèdi tan. Sa e pa pasyans li ye, e pèdi n ap pèdi tan. Gen pasyans Ayisyen gen pèdi tan. Tande sa. Gen pasyans gen pèdi tan. Sa e pa pasyans li ye. Sa se tan n ap pèdi a ekip vòlè sa yo la. Pasyans nou bout. May tan n ap pèdi. Pa gen anyen k ap regle la. Lekòl pral ouvè la. Lekòl moute, inifòm moute, liv moute, manje moute, machin moute, gaz moute. N ap gade tout nèg yo nan je. Ou di w se avoka pèp, kisa w ap defann la? Pa gen pasyans la ankò, sa se tan n ap pèdi. N ap pèdi tan avèk yon ekip vòlè, yon ekip fo ras, gran manjè, zago loray, souf nan tchou. N ap pèdi tan avèk yo, sa pa gen pasyans. Se pa konsa moun pran pasyans. Pasyans, se lè ke ou di ban m rekòmanse. M ka gen yon ti biznis nan men m fè fayit la, tankou jan m fè fayit nan biznis pa m nan, m di kèt m ap rekòmanse kanmenm. M anplwaye yon estrateji, m di m ap rekòmanse. Men pèdi tan, se lè m gen bagay la nan men m, m gen posiblite nan men m, m di m ap gen tan, m ap gen tan, m ap gen tan, m ap gen tan. Epi, se lè m ap pèdi tan. Ayisyen, nou gen posiblite pou n revòlte, nou gen posiblite pou n kouri dèyè nèg sa yo. Kote enèji nou? Kote lafwa nou? Kote fòs nou? Kote inyon nou? Si nou pa fè sa, nou tout ap mouri. E nou wè ka vin pi mal, grav. Moun pral ske pral manje pat avèk pen. Manje po labapen. Ou pral kale yon lam, ou pap jete po a. Ou pral manje pen avèk pat dantifris. Ou pral pase pen nan bokal, nan bokal lwil. Yes, ou pral manje po aran. Yes. L ap fè w vin pi grangou. Ou pral manje po patat. Ou pral nan bouyi l yanm avèk tout po. Ou ka manje plis vant ou ka plen. Ou pa pral nan tire diri ankò, paske si w tire diri a, l ap vin redwi, w ap mete l nan diri a tout wòch. Pou moun ka jwenn valè ke yo bezwen pou yo manje. Dyaspora pral rive yon kote l pral about, paske yo menm, yo gen afè pa yo tou. Ayiti a 99 pousan sou mòd dyaspora. Tankou yon telefòn ki sou mòd avyon, Ayiti sou mòd dyaspora li ye. Si nou pa t gen dyaspora, jounen jodi a, si yo di mezon transfè fèmen demen, ann tout tou fou yon tou nou foure tèt nou mouri. Paske se yo menm ki kenbe peyi a. Se vre, anpil ladan yo fè zam antre. Men se yo menm ki kenbe peyi a tou ki fè nou pa mouri, ki fè yo voye yon degouden ban nou, yo voye yon 50 kòb, yo voye yon 20 dola ban nou ki fè nou pa mouri. Se dyaspora ki kenbe peyi sa la. Si se pa dyaspora nou t ap mouri deja. Mwen menm tout sè m frè m lòt bò m pa mande yo non. Pase yo pa dwe m. Manman m ki fè m pa dwe m. Lè w wè m resi mande manman m se pase m santi m ap anglouti. Pase manman m toujou di Fanfan pa konn mande. Depi w wè Fanfan frape pòt mwen, li an danje. E m santi m prèske tounen yon danje pou sosyete a. Paske lè m pa ka manje, m pa ka bwè. Se mwen ki pral tounen danje a. Paske si Leta pa mete posiblite nan men m, li pa mete travay, li pa desann manje, m pral tounen yon danje nan moman k pral rive la yo tou. M pa konn kisa m ka fè. Paske m gen pitit mwen k pral lekòl, m gen madanm mwen k nan kay m okipe, m gen kay mwen k ap moute. Nan yon ti moman m ka tounen yon danje. E lè sa se Leta. Pou yo manje, pou yo gade lakay yo, maladi, tout bagay ap anjandre sou nou. Jèn fanm nan, li gen manman l, Se maladi k ap wonje manman an. Li gen laj pou l ta responsab manman an, men yo oblije bay kò a pou jenn gason, de fil fare l. E lè konsa, li riske gen tout vye maladi tou. Paske gen nèg ki pa vle se a krapòt non. Cheri se vyann nan vyann, men danje a. E lè sa, w ap oblije lage kò w, paske ou bezwen lajan pou timoun nan al lekòl, pou manman an, pou grann nan bezwen yon siwo, granmoun nan bezwen yon medikaman, yon tansyon k ap touye granmoun nan. Men nan ki sitiyasyon peyi Dayiti ye kounye a? Ayiti se yon vòlkan k ap dòmi. Nenpòt lè, vòlkan sa ap pete. M se youn nan wòch vòlkanik anndan vòlkan sa a. Petèt m se youn nan lav ki pral koule anndan vòlkan sa a, paske m obsifere tou. Nou pran plezi ap tande TikTok, n ap griyen dan nou, san n pa wè ki danje k plane sou tèt nou. N ap griyen dan nou sou Instagram, n ap griyen dan nou nan tout ti bagay. Wi, si pa t gen rezo sosyo, anpil nan nou t ap mouri. Men fòk pa bliye peyi avan tou. Fò n pa bliye, chak jou n leve, diri a moute. 3 grenn bannann, mezanmi, pou 20 dola. M pa di 60 dola, kot sa prale? Yon grenn lam pou 100 goud. Yon grenn lam pou 25 dola, sa depan de gwosè l. Yon zaboka pandan 250 goud pou li. Chofè moto tounen sipèsta. Yo di pa vann gaz nan galon, se atò y ap vann li. Leta, Leta bat ba. Leta pou bokou de sa k ap pase la. Antouka, mwen menm, m se youn nan Ayisyen k ap soufri anpil. M pa kapab ankò. M gen yon tèt fè mal k ale vini. M bwè grenn poul li l ale, m fè yon ti pase l tounen ankò. E kote m ap pale avè w la, tèt mwen ap fè m mal. Paske m reflechi twòp. E lè w reflechi twòp, men sa l fè. Li ba w tèt fè mal. Ou anvi kouri, ou anvi fou, tèt ou anvi pati. Ou pa konn kisa pou w fè. Ou pa ka moute Petyonvil, ou pa ka al Dèlma, ou pa ka al Matisan, ou pa ka al Laplèn, ou pa ka al Okay, ou pa ka al Jakmèl. Tout kote bare. Vòlè avèk zam, manch long, gwo bout zam. Men nan kisa nou ye nan peyi? M oksifere. Nan jou k ap vini la yo, mwen menm pèsonèlman, si m tounen yon danje, piga nou sezi. Bonjou Johnny. Bonjou Virginia. Bonjou DG. Bonjou Ediana. Bonjou tout pèsonèl RSF. 97.5, 92.3. Men Ayiti an detay kote w ap tande l la. Sou Facebook ak YouTube. Bonjou tout Ayisyen. Ah ben, bonjour Pasteur Blasé, bonjour Virginia, bonjour à chaque grenn moun k ap koute nou an Ayiti kou aletranje. Jodi a se 18 wi la. Ou sot fè yon bèl rale. Ben, voilà, c'est comme ça, hein. N ap di bonjour Virginia. Bonjour Johnny, bonjour Pasteur Blasé. Tout français, nou pale pou nou tout. Bonjour avèk Dia, ki pa avèk nou maten an, ki nan egzamen. E bonjou avèk tout mesye teknisyen nou yo. Bonjou a ou menm k ap koute nou sou 92.3 e 97.5 e bonjou a tout fanatik ki anba live Facebook, YouTube. Jodi a se jedi, katriyèm sòti emisyon. Dat wikenn, jou dèt pa janm fin peye, jou kote moun ap reflechi kisa w pral fè lendi, kisa w pral fè pandan dimanch lakay ou. Paske m sonje mwen menm lè m te, lè manman m te la, lè manman m te isit, depi nan vandredi n ap konnen si dimanch nou pral bèl jounen. Ou konnen manman m, depi nan samdi gon enfimyè te achte, sa rele poul blan, se enfimyè. E dèfwa l konn rive tou mouri nan sachè a paske poul sa pa gen rezistans. Se pa poul ka pran chalè ditou. M te gen yon pwovèb pou moun yo, ki se Ane pa touye w, se pa jou k ap touye w. Si ane pa touye w, se pa jou. A di w Ti Blaze fè yon ti reziste toujou. Non. Fò nou kòmanse met pwovèb sa yo papye. Fò nou kòmanse pran pase men nan bagay sa yo. De pèsonn. De pèsonn. Paske se nonb de jou, se nonb de jou k pral bay ane kanmenm. Fò nou kòmanse. Ah non, antouka.